Depi nan kòmansman mwa jen, nou menm pèsonèlman nou te ekri, ebyen, minis jistis la, direktè jeneral lapolis la, ebyen, pou zafè egzamen sa. Paske nou konnen sant egzamen yo, ebyen, avèk tout timoun yo k ap pran lari a pou y al konpoze, yo bezwen bon jan sekirite. Se nan sans sa, egzamen yo ap demare lendi k ap 24 jen 2019 la. Ebyen, n ap retire chapo nou byen ba pou n salye tout paran pou sakrifis yo fè pou voye timoun yo lekòl, al chache pen enstriksyon pou kapab byen asire avni yo. N ap salye tou tout anseyan avèk tout chèf etablisman yo pou tout angajman yo ak detèminasyon yo. Antretan, nou mande tout sosyete a, notamman moun ki abitye akonpaye elèv yo, tankou chofè taksi, chofè moto, chofè kamyonèt, ti machann, tout moun sa yo ki jwe yon wòl nan zafè timoun yo, nou di yo mèsi anpil. E nou di ke egzamen sa yo pral fèt, k ap demare lendi 24 jen an, yo pral ouvè pòt pou 3 bagay. 3 pòt k ap ouvè pou elèv ki pral konpoze soti 24 pou rive 26 jen yo, elèv nevyèm ane yo, plis pase 2000, ebyen, 200 000, ebyen, timoun sa yo menm, se pòt segondè k pral ouvè pou yo. Nou genyen tou, soti 24 pou rive 28 jen, nou pral gen CEF, Sant Edikasyon Familyal, avèk Ekòl Nòmal Enstititè, yo menm pòt anplwa pral ouvè pou yo. E soti 8 pou rive 12 jiyè, nou pral genyen egzamen fen detid segondè avèk bak pèmanan tou an menm tan, ebyen sa li menm li pral ouvè pòt ansèyman siperyè pou yo. Donk sa pou montre ke non sèlman paran yo avèk Leta depanse anpil lajan pou timoun yo, fè anpil sakrifis pou timoun yo, men nou konnen edikasyon se pa zafè on moun, se pa zafè on gwoup moun, se zafè tout peyi a, se zafè tout Leta a, se zafè tout sosyete a. Se nan sans sa a, n ap mande tout moun nan sosyete a, ebyen pou gen on mo pou timoun sa yo ki pral konpoze. N ap fè konnen se nan atravè tout peyi a, lapolis mobilize, tout komisè gouvènman an atravè 10 depatman peyi a deja resevwa memorandòm pou aji nan okazyon egzamen leta yo pou yo kapab byen dewoule nan serenite, nan lapè, pou timoun yo pa gen kè sote.